Bonjou, bonswa tout moun. Se yon ti konsèy pou nou tout ki antre lakay ou. Nou pral pale w de paran ayisyen yo k ap viv isit Sendomeng. Ni mesye yo, ni madanm yo. M ka konprann ou pa gen kòb, ou oblije pran fwontyè a pou vin isit ilegal, san papye, san paspò, san viza. M ka konprann fè yon 2, 3 mwa, 4 mwa, menm 6 mwa, jiska la rigè ke ou poko ka omwen fè yon paspò. Men li grav anpil, paske ou pa enterese fè paspò ou, mete viza ladan l, san konte ke si w ta menm fè efò ta fè rezidans ou, ou oblije nan maten, 5 è di maten, 6 è di maten, leve yon timoun nan kabann li, se pa lekòl li prale, pa legliz li prale, jis pou l ka fè jounen travay la ansanm avè w, dekwa pou imigrasyon pa pran w. Li pa bon. M menm tande gen rimè k ap di trè byento Ayisyen yo k ap mache ak timoun yo, paske yo pa gen papye, yo konn sa y ap fè? Y ap pran timoun sa yo, yo mete yo yon kote, epi ou menm yo pran w, yo depòte w. On paspò ameriken, an ameriken, on paspò ayisyen an ameriken ka koute w isit Sendomeng la, nan Santiago oubyen nan kapital, anviwon 200, 210 dola ameriken ou 250 dola ameriken. M pa konn pri a byen paske m prefere pa bay on pri egzak, se jis on maksimòm li ka koute w pri sa. Men mezanmi, ann fon lojik. Pou moun moute ilegal, li anviwon 8 a 10 mil peso. Premyè fwa m ka konprann, se sèl 10 goud, 10 mil goud lan w genyen nan men w, ou oblije vin ansanm avè l. Men m konn gen de moun ki gen 3 zan isit, yo di yo pa pral okenn kote, se la sou menm peyi a, sou menm il la yo ye, menm peyi a yo, sèl fwontyè yo genyen. Yo prefere mache avèk yon 6 mil peso nan dèyè pòch yo, pou si imigrasyon pran yo, ya moute ankò. Li pa ka konsa. Kounya kiyès k ap peye po kase a? Se ti inosan an. Li pa gen tan pou l dòmi. Li pa jwenn tan pou l jwi anfans li antanke timoun. Li oblije pral rete nan pousyè ansanm avè w, kote w mete ti bak w ap vann nan, kote w mete ti komès w ap fè a, oubyen si nan yon konstriksyon w ap fè, jis dekwa pou imigrasyon pa voye w ale. Li pa bon. M twouve l toujou fristran lè w ap gade timoun nou yo ayisyen an. Premyèman, pa mank de mwayen, yo pa nouri. Pa mank de mwayen, gen ki pa gen yon bon jwèt pou yo jwe. Pa mank de mwayen, yo pa gen lwazi. Pa mank de mwayen, yo konn sèten fwa yo santi yo pa moun. Men kounye a la pou n mete sou sò yo, pou n mete sou chatiman yo deja genyen an, y ap viv nan move kondisyon y ap viv lan, pou n oblije ap fè yo mouton peripesi, pran yo. Mache moute ansanm avè w jis pou ka anpeche imigrasyon pran w, la ou son mechan tankou w paran. M p ap di w ou oblije pa egzanp prefere kite timoun nan lakay li tank pou ta al avè l ta anpeche imigrasyon pran w wi. Men omwen ann gen sa kòm yon objektif. Anpil nan nou n ap viv paske nou wè lòt moun an achte yon frijidè nèf, paske nou wè moun an achte yon tèt kabann nèf, paske nou wè lòt moun an achte yon pè tenis. Gen Ayisyen k ilegal isit, yo gen yon tenis 3000 peso nan pye yo. Paske yo gen yon baz yo k genyen l, yo gen yon staff yo k genyen l. Li pa bon. Ou ap mache yon timoun nan men w, gen yon telefòn 15, 20 mil peso nan men w. Poukisa? Vann telefòn nan, omwen fè yon paspò. Ou ka pa ka fè rezidans, paske rezidans lan li koute yon ti kòb. E malgre sa, pou kouch ayisyen sa yo k ap moute a, ki gen mwayen nan men yo, li t ap pi bon w ta reziye w, ou ret nan yon kay ki mwen chè, ou redui nan yon stil de vi ke w te konn gen lè w te nan peyi w, ou fè rezidans ou. Nan tout peyi, depi w legal, ou ka chanje kondisyon vi w. M pa di moun si w rive ka tout ansanm li p ap pi bon pou ou. Men si yon moun rive isit, ou konn sa w ap regle, nan de twa zan w ap regle anpil bagay ke w pa t ap janm ka regle an Ayiti. Si w vin gen rezidans nan men w, ou p ap bezwen al pran ni yon lòt fwontyè ankò a pye, ou ka al fè yon demand de viza. Paske lè w rive Etazini, pa tout wout y ap fè yo, se ilegal ou rive. Men poutan, si w pran pasyans pou konstwi vi w nan de twa zan, ou gentan gen rezidans ou, w ap fè ti ekonomi w, ou achte yon bout machin ou, ou achte yon bout tè, gen anpil kote kounye a k ap fè moun ka achte tè ak yon bann fasilite de pèman, siman, si w al kay tonton, si w al nan anbasad tonton Sam ou mande viza, yo gen chans pou yo ba ou l. Konsa w ap moute nan avyon, ou rive kay tonton Sam, si w vle tou rete w tou rete. Men l pa bon. Nou pa ka konstwi vi nou paske nou toujou enpasyan. Nou rive Chili, nou pa fè 6, 7 mwa, nou tonbe rele anmwey, nou fin peye yon bann kòb, peye tikè, gen moun ki vwayaj la koute nenpòt 2000 dola ameriken, nan mwens de 6, 7 mwa, paske w tande lòt moun nan anviwònman w di w yo rive Etazini. Byen, an pase pa wout, pa bwa, ou fè l menm jan tou. Poutan, si w te konsantre w nan de twazan ou te byen konsakre vi w, fè bon envestisman, pran bon desizyon, ou te ka stab tou. M p ap kenbe nou pou twò lontan. An brèf, se sa yon ti konsèy pou nou tout te pote pou nou. A la pwochèn!